Mezanmi, jan ke nou ap gade la, se a Baradè, nou rive nan kominote a, nou jwenn yon kòmandan, non sèlman se yon kòmandan l ap bay sèvis an tèm de sekirite, e konsa tou l fè jaden. Ap gade, nou wè jaden l yo, wè. Sa se, m kapab di gonbo, kalalou, epi chou. Ap gade tout espas sa la, se chou. Epi, bon kanmenm, se vrèman bèl. M felisite w. E kòmandan, kòman sa ye? Sa k pouse w nan Baradè, non sèlman w ap bay sèvis an tèm de popilasyon, w ap pwoteje popilasyon an, epi m santi ke w gen yon detèminasyon ou fè jaden. Men kisa k pouse w, kisa k rann ou ou fè jaden nan kominote Baradè? Bon, kòm ou byen agwonòm, se yon bagay ki nan san m. Donk, si ka ou transfere m nan yon komisarya, m wè m p ap jwenn tè pou m travay, m ap di voye m yon lòt kote. Paske se yon bagay ki nan san m depi piti, m renmen jaden menm. Non, sa fè m santi ke m kontan. Ou pa yon moun ki rete sou kont lapolis, paske ou rete w ap fè yon travay nan kominote a. Si w ta voye yon mesaj pa rapò avèk nasyon an, pa rapò avèk jèn ki nan kominote yo, oubyen kèlkeswa kote moun pral gade mesaj sa, e videyo sa, ki mesaj ou te kapab transmèt a popilasyon an? Bon, mesaj m te kapab transmèt, agwonòm, fò m di w byen, pou jèn k ap vini yo, sa fè yo konnen moun ki pi rich nan mond lan se nan latè li ye. Sa se yon gwo bagay, li fè w santi ke moun ki pi rich la, se latè. Paske Bondye toujou fè nou santi ke lè w li nan Jenèz, tè a, lè nou travay li, nou gen de rekonpans. Se sa polis la vle pwouve nou maten an. Egzat, egzakteman. Paske donk, lè m gade, m vin jwenn lè sa m rekòlte nan lapolis la, kontribiye l avèk nan, kòman m te ka di, chèk mwen an, m envesti yon lòt kote, m fè gen moun ki benefisye l ladan tou, paske lè m pa la, m peye moun sa fè jaden pou mwen, lè m la m ankouraje ansanm avè l, m wè yon moun ki te nan, ki an chomay, m plis mete yon, kòman m te ka di nan sans pa m, m mete yon anplwa. E non sèlman sa, se pou.